Hello, hello, hello guys, kòman nou ye? Bonjou, bonswa, zanmi m, fanatik mwen yo. Sa pral depann de lè ou pral tande videyo a, de ki kote w ap viv. Kòman nou ye zanmi m fanatik mwen yo? E sa fè lontan mwen pa pase nan kay la vin pataje avèk nou yon videyo. E non pa nou se Always Delens, nimewo 1. Moun ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa pou nou, pase abòne, ban nou like la. E kite yon kòmantè pou nou pou di nou si w renmen travay n ap fè a oubyen ou pa renmen l. Sa fè lontan nou pa pase vin pataje yon videyo avèk nou. E mezanmi nou wè nan peyi nou de jou an jou kòman sa prale. Peyi a ap fin degigole atravè krim, atravè masak k ap fèt nan peyi nou ki se Ayiti. Mezanmi n ap mande kote sa prale pase avèk venteyinyèm syèk sa nou panse olye ba yo ta kapab chanje se pi di l ap vin pi di avèk ensekirite nan peyi nou. Nou wè leta nou yo avèk gouvènman an pa pran sa an chaj jis pou yo simante pwoblèm yo. E nou wè se tout moun k ap sibi echèk la jounen jodi a. E nou wè sa ki pase nan semèn nan. Kote nou wè yon jèn demwazèl pèdi lavi l. E nou wè kote jèn demwazèl la ki se avni peyi a pèdi lavi l. E nou pa konnen kisa li ta pral ofri nou demen si Dye ve. Nou pa konnen kisa l te kapab ofri sosyete a demen si Dye ve. Nou wè, nou konnen jenès la se avni peyi a, kòman matmwazèl la pèdi vi li. Ebyen mezanmi m ta swete pou gouvènman an e leta nou yo pran sa an chaj jis pou yo si arive simante pwoblèm nan Ayiti jis pou nou mete lapè pou nou ini nou pou nou pa gen divizyon antre nou menm se sa yo ke nap chèche pase nou wè e kòman e dyaspora yo pa vle al pase vakans yo pa vle desann pou al fete ale nan peyi yo pou y al vizite. Yo di w kenpòt jan sa ye y ap rete kote yo ye a. Se vre, pa lefèt ke lè yo ale nan peyi yo, yo gen dout ke yo gen dwa pa retounen, tout malè ka rive yo, pou otan ke se lakay yo yo prale. Mezanmi li lè li tan pou bagay sa yo sispann. Li lè li tan pou gouvèneman leta nou yo arive simante pwoblèm sa yo. E nou wè fwa dènyè a kote e kote kote prezidan lage e sou nèt la li di pou e pou dyaspora yo kòmanse vin an vin nan peyi yo, vin fete avèk fanmi yo, zanmi yo. Se t ap bèl bagay. Men, prezidan an, avan ou lanse mesaj sa bay dyaspora yo, ou menm ou gen yon travay pou fè. Ou sipoze arive simante pwoblèm yo. Jis. pou jwenn yon solisyon nan afè ensekirite nan peyi nou ki se Ayiti. Lè sa a, dyaspora yo ap desann, touris yo ap desann, yo p ap gen kè sote, yo p ap gen kè kase. Lè sa a, yo konnen se lakay yo yo prale, yo prale pou y al fete avèk fanmi yo, zanmi yo. Lè sa a, m panse se kèlke choz. Lè sa a, peyi nou ap benefisye tou. Lè sa a, peyi nou ap benefisye osi. Nan sans sa a, m ta swete e moun ki pral tande videyo a e piblik la fè l rive sou leta nou yo jis pou yo rive simante pwoblèm nan. E nou ta swete atravè krim sa k sot pase a pou l pa rive ankò nan peyi a, pou leta nou yo pran sa an chaj. E se te Always Delens ki te avèk nou nan kay la, m ap tounen back avèk yon nouvèl videyo pou nou. Ciao!